Sa va louwe, mwen se Sephora Valery, mwen se etidyan nan fakilte Dwa ak Syans Ekonomi nan depatman Syans Jiridik. Mwen se tou etidyan nan administrasyon nan Inivèsite Teknoloji Dayiti. Mwen ap aprann jwe tanbou nan Atelye Tanbou Plen Minwi, ki se yon lekòl tanbou k ap fòme moun nan peyi Dayiti. Mwen se tou chantèz ak tanbouyèz ki ap evolye nan Magounda. Magounda se yon gwoup mizikal ki fòme avèk fanm k ap jwe tanbou, k ap chante, chante tradisyonèl, rit tradisyonèl. Mwen nan Magounda depi ane 2024. Eksperyans mwen avèk Magounda li kòmanse pi presizeman avèk atelye Tanbou Plen Minwi, kote mwen te kòmanse jwe tanbou nan lane 2023. Apati de atelye Tanbou Plen Minwi, nan kontinwite etid mwen nan atelye a, mwen vin antre nan Magounda jan mwen di l la nan lane 2024. Nan lane 2022, mwen te rantre nan fakilte Dwa ak Syans Ekonomik. E nan sans sa a, mwen te kòmanse avèk etid mwen nan ILAR. Avan sa, aprè etid klasik mwen, mwen te rantre nan INITEC, kote ke mwen te kòmanse ak etid nan kontabilite. Depi nan aprantisaj mwen pou rive jouk kounya kote ke mwen se chantèz ak tanbouyèz, mwen vin fòmile plizyè objektif ki lye ak karyè m. Premye objektif ke m te fòmile, mwen wè m antanke yon gran chantèz, yon gran chantèz, yon gran tanbouyèz, kote m ap pèfòme sou sèn, m ap prezante travay sa yo ke mwen fè nan mwen, kote m aprann chante tradisyonèl yo, m aprann rit yo, pou m prezante l, pou m fè piblik lan wè travay sila. E dezyèm objektif mwen ki lye avèk fòmasyon tanbou. Paske jan mwen di l lan, mwen fòme nan atelye tanbou plen minwi, gratis. Mwen anvi pataje sa ke mwen aprann nan atelye tanbou plen minwi. Nan pakou atistik mwen, m kwaze avèk anpil atis. Pami tout moun sa yo, m ka di m kwaze avèk Rony Joseph, ke tout moun konnen sou non Batala. Li menm ki fòme atelye Tanbou Plen Minwi e ki fonde Magounda tou. Sou menm pakou sila, m ka di m kwaze avèk Amandine, e se youn nan gran chans lè w kwaze avèk yon dansèz ki nan anvègi sa. M kwaze avèk tou James, Vanessa Lindor, ki se yon gran chantèz, yon chantèz prèske tout moun konnen ki patisipe nan plizyè konkou. Sa ki vin pèmèt mwen aprann de travay moun sa yo, konnen plis de yo, konnen plis de kilti an tou. Youn nan pi bèl eksperyans ke mwen fè, se avèk atelye Tanbou Plen Minwi, nan dat ki te 10 oktòb 2024, kote ke mwen te patisipe nan yon espektak ki te rele Ranmase Sonje nan IFH, Institut Français Haïti. M te chante, m te vrèman enjoy sou sèn, e se te premye eksperyans mwen tou antanke chantèz tradisyonèl. E dezyèm eksperyans m pral fè a Atelye Tanbou Plen Minwi, se nan yon espektak ki te pote non Banda Lakay, nan dat ki te 2 novanm 2024, kote ke m te chante toujou, m pa t vrèman jwe tanbou. E lòt eksperyans ke mwen fè a Atelye Tanbou Plen Minwi, e sa ki pral ranfòse kapasite m antanke chantèz e tanbouyèz, se te lane 2025 sa, nan 9 mas, yon espektak ki te pote non Woule tanbou pou reveye konsyans. Espektak sa, se te yon espektak ki te la pou prepare fèt Atelye Tanbou Plen Minwi, ki te 11 mas, e tou montre moun yo valè, kapasite ki Lèko genyen antanke tanbourinè, tanbouyèz. Se te yon trè bèl espektak kote ke mwen te chante epi m te jwe tanbou. Se la m te plis alèz paske l te mete de sa m aprann yo, de sa mwen fè yo an valè. E dènye eksplwa ke mwen fè pou ane 2025 la, jiska kounya, se jwe avèk CSOA nan kanaval Pòtoprens. Bon, m p ap di kanaval vrèman, se te yon senpozyòm ki te pale sou kanaval Pòtoprens. Kote ke sa te yon bèl eksperyans paske m t ap chante nan yon lang ki pa lang mwen, ki pa lang matènèl mwen, m t ap chante an pòtigè. Donk, mwen te chante, m pa t vrèman jwe tanbou. Epi, se te tout bèl eksperyans sa yo ke mwen fè nan ant ane 2025 avèk kòmansman ane 2025 epi ane ki te pase a ki te ane 2024. Donk, tout sa yo fè ke m ka pale de valè m antanke atis jiska kounya. E eksperyans sa yo, m panse y ap ede m alavni nan sa mwen gen pou m fè avèk Magounda. Kote ke m poko vrèman entegre Magounda pou m chante sou sèn avèk li, jwe tanbou avèk li, men sa pral ede m fè travay sila. Kèk objektif mwen fikse pou lane 2025 la. Bon, sa ki pèsonèl avè m, se kontinye aprann jwe tanbou nan atelye tanbou plen minwi, plis konnen rit yo. Epi, avèk Magounda, nou gen pou n antre nan estidyo nan pa lontan, epi entegre m plis nan mond atistik la. E pou pwojè ki a lon tèm, mwen menm pèsonèlman, mwen genyen lide fòme moun nan tanbou, paske m ap pran fòmasyon nan atelye tanbou menm gratis. Donk, fòme moun nan tanbou, fòme fanm nan tanbou, paske fanm yo, yo pa vrèman ba yo valè nan koze a kilti, sitou sa ki lye avèk tanbou. W ap plis jwenn yon fanm ki chante, w ap jwenn fanm vrèman ki jwe tanbou. Donk, youn nan objektif prensipal mwen, se fòme fanm nan koze tanbou e ki marye tou, ki makònen avèk travay Magounda, ki se plis fè fanm yo konnen koze chan tradisyonèl, tanbou. Donk, sa se yon travay ke m ap fè nan Magounda e ke m ap fè pou pèsonèl ki ap rann mwen plis epanouyi m nan koze pwojè ke m genyen a lon tèm. Pwojè a lon tèm se vin yon grand chantèz, vin yon grand tanbouyèz, epi fè moun plis konnen travay sa ki se tanbou, pale plis de koze lakilti, paske lakilti se nanm, lakilti se fòs. E pou Magounda, nou genyen pou nou antre nan estidyo, jan m di l lan, fè moun yo plis konnen travay sa ke n ap fè a, chante yo, rit yo, e sa tou ki pral vini plis avanse m nan karyè m mwen menm antank atis. Nago! Nago rive o! Salut Nago! Nago antre o! Li lè li tan o Batala. Li lè li tan.